Leta peyi m souple. M tounen ankò nan menm zòn nan pou m redi menm bagay yo. Se pa menm videyo nou te wè a non, sa se yon lòt. Jodi lendi 27 desanm 2021 an, anviwon 7 è di maten, nou rive Mòn Seza, men sa k ap pase la. Yon machin an pàn, menm motosiklèt pa ka pase. Leta santral, sa avè w m ap pale. M panse nou wè mouvman k ap fèt la, se leve oblije ap leve moto a pou evite pou l pa al anba. Nou egzakteman nan Mòn Seza, moun ki konn zòn nan, sa se chen pa jwenn n ap gade anba. Nan plen venteyinyèm syèk, kote ke Leta konn lè l bezwen lajan pou l double pri gaz, Leta konn lè l bezwen lajan, ki kote pou l al chèche taks yo, men pa konn kòman pou l retounen taks vin jwenn moun yo. Vwa sa k ap pale a la, l ap pale nan non moun Fon Vèrèt, l ap pale nan non moun Bèlans, l ap pale nan non moun Ansapit, nan non moun Gran Gozye, nan non moun Kyòt, paske wout sa se yon wout ki mennen nan anviwon 5 komin e ki mennen an Repiblik Dominikèn tou, paske genyen yon dwàn Ansapit ki lye Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Tout liy machin nou wè dèyè a la, se machin ki rive la depi 4 è, 4 è edmi, 5 è di maten ki pa ka travèse, paske depi yon machin an pàn, li mèt se yon motosiklèt ki an pàn nan wout la, se tout wout la ki bloke. Men kondisyon moun y ap vwayaje nan plen venteyinyèm syèk, Leta santral ki di l bezwen lajan pou l ede nou. Ebyen, si Leta bezwen lajan, tanpri retounen yon ti bagay bay moun Fon Vèrèt yo. Men wout n ap pase. On grenn machin an pàn, tout moun bloke. Ou sot dòmi anlè a 14 degre, kounye a w ap desann pou w al pran travay, ou sot retire yon ti strès, men kòman tretman ye. Ou rive la, de twa zèdtan ou pa ka travèse, paske on machin an pàn. E sa rive de trè, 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 trè souvan nan wout la, on machin an pàn, twa, kat jou, tout moun kanpe. Ann imajine konbyen moun k ap sot Tyòt, k ap sot Ansapit, k ap sot Gran Gozye, k ap sot Gwo Cheval, k ap sot Oryani, k ap sot nan Chadèk lakay mwen, ki gen yon pwoblèm sante y ap kouri lopital avè l, lè l rive la, l oblije ret la pou l mouri paske menm motosiklèt pa ka travèse. Lè m di motosiklèt pa ka travèse a, men ni fò m montre l. Men kote machin nan an pàn nan, men ti lajè k rete ki lye machin nan a falèz la, men ni. Menm motosiklèt pa ka travèse la. Imajine w, On moun y ap kouri ki gen yon pwoblèm tansyon, ki gen yon pwoblèm kadyak, ki gen yon pwoblèm sante, ki gen yon pwoblèm akouchman, lè l rive la, li oblije ret mouri la. E sa rive de trè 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 souvan nan zòn nan. Leta santral, Fon Vèrèt mete ak tout lòt zòn m sot di yo, se nan peyi a yo ye, yo fè pati de Ayiti. Fon Vèrèt pa menm 60 kilomèt ak Kwadèboukè non. Pou se konsa pou Leta ap trete l. On komin kankou Fon Vèrèt, k ap bay chou, pòmdetè, zonyon, pwadfrans, tout danre k ap debake nan Kwadèbosal la, men kòman Leta trete l. On komin ki gen forè dèpen ladan l, byen ke m sot dòmi anlè a la, sa m wè yo fè nan forè a la, m mèt di defen forè dèpen. M mèt di defen, m pa bezwen pale de forè dèpen ankò. On komin gen forè dèpen ladan l ki te sou 32 mil ekta jodi a, m te konn ap di rete 6 mil, pa menm ret 1000 ekta nan forè a, men kòman Leta ap trete l. M konnen nou konnen se konsa komin nan ye, m konnen nou konnen se konsa yo trete Tyòt, se konsa yo trete tout lòt zòn yo. Men m p ap janm neglije on segonn chak fwa okazyon an prezante pou m pale avè nou, pou m montre nou kòman moun ap viv nan venteyinyèm syèk ki tou kole avèk yon kapital. Èske jodi a la moun ta dwe ap vwayaje nan kondisyon sa? Men lajè on wout mesye, men lajè on wout. On machin an pàn nan wout la, menm motosiklèt oblije kanpe l pa ka travèse. Men lajè on wout. E si machin sa fè 3 jou la, w ap gen on liy k ap sòti Pòtoprens ki bloke, on liy m ap filme la ba ou a k ap sòti Oryani, k ap sòti Ansapit, k ap sòti Gran Gozye, k ap sòti Tyòt, Bèlans, k ap bloke, k pa ka travèse. Menm pa pitye, Leta ta dwe fè on bagay pou moun sa yo. Menm pa pitye. Bon, menm si Leta pa ta rekonèt moun Fonvèrèt pou pitit Leta Dayiti. Menm si Leta pa ta rekonèt moun Tyòt pou pitit Leta Dayiti. Menm pa pitye, Leta ta dwe fè on bagay pou moun nan zòn sa yo. Li pa posib nan plen venteyinyèm syèk pou se konsa pou n ap trete moun. Non sèlman pa gen wout la, pou nou pa wè se imaj trike yo ye, men kote machin sa kanpe, men mòn nan. Epi, ou pral voye yo ale? Ou jwenn si li ok. Men mòn nan, men wout la. Ou wè li? Men mòn nan, men wout la. Men lajè a. M si ke m byen pran l, ou wè, pa rapò ak kawotchou a. Men, lè w vire w gade anba men nou, chen pa jwenn. Men kote lavi moun ye. Men kote lavi moun ye. Men liy machin nan ki kanpe dèyè a, tout oblije ap tann yon grenn machin ki gen pwoblèm, ki an difikilte, pou depane. Si l pran 3 jou, n ap fè 3 jou la. Si l pran 4 jou, n ap fè 4 jou la. Si l pran 5 jou, n ap fè 5 jou. Men ni. M p ap aprann dirijan yo anyen non. Paske lè yo bezwen zòn nan, lè yo bezwen moun nan zòn nan, yo konn tout sa pou yo fè. Yo konnen pou yo vini, pou yo vin chèche sa yo bezwen. Men lè pou yo retounen sèvis yo, yo pa sonje si yo te vin adrese yo a moun nan zòn sa. Men zòn ki rele Fon Vèrèt la. Men vi nou. Men vi nou. Men, m pran anba deja, men. Men anba. Men anba. Zòn sa se li k rele chen pa jwenn nan. Sa w ap gade a se yon dlo k pase anba la. Lè w fin tonbe la, pi gwo avantaj ou ofri moun lakay ou pa pral depanse kòb nan fè antèman depi lè w ale. Paske pa gen jan ou ka al pran. Men, tout moun, ke w gen pwoblèm sik, ke w gen pwoblèm tansyon, ke w pral kay doktè, ke w pral travay, depi sa rive w machin nan pann, se la pou w rete. Pou 2 jou, 3 jou, 5 jou, pou lè l ka depane. Men m pa pitye, m ap voye l bay tout moun ki nan leta ou mwen ka di yon bagay. Men m pa pitye, leta ta dwe panche sou Fon Vèrèt. Kòm antèman Forè Dèpen deja chante, bay m sot dòmi anlè a la, m wè antèman Forè a fin chante. Paske ti sa k rete la, menm si leta ta di l ap sove l, m pa kwè l gen l ka fè avè l ankò. Men liy machin nan, men. Men, m bay ravin nan zanmi m. Depi anwo m kòmanse m pran. M abitye voye videyo sa yo ba yo deja. E sa fè w ap wè m di yo e pa menm videyo a. M abitye voye l ba yo. Finalman nou rive nan yon kafou. Se sipliye n ap sipliye Leta. Se pitye n ap mande. Se ajenou n ap met nan pye l. Omwen pou l ta fè yon bagay. Ou menm nan ki zòn ou sòti? M pa bezwen pran imaj ou, pa vre? Tchòt ou sòti, depi kilè ou sòti tchòt ou menm? Depi kilè ou kite tchòt maten an? Ah, depi a 2 zè di maten. Ou rive ou kwoke la. Imajine w si se lopital ou t ap mennen madanm ou, sa ki t ap pase? Mouri, mouri l t ap mouri la. Tandis ke tchòt nan sidès, Wi. e se yon wout ki relye 2 depatman. Senatè e Lambert, Ricard, 2 vòlè yo, yo p ap fè anyen anwo a. Bon, jodi a la m panse ke ou ka plizoumwen rale yon souf paske Ricard minis planifikasyon. Ki bò sa? Planifikasyon pou yon ti ministè, se yon gwo ministè li ye. Pòch li l ap plen. Imajine w, yon komin tankou Tyòt ki relye avèk depatman Sidès, ki nan depatman Sidès, ki relye avèk Jakmèl. Wi. Wout sa mennen Jakmèl, li mennen Repiblik Dominikèn. Leta santral pa janm fè yon voye je gade. Pou Lanbè a li menm, se sèl Jakmèl li konnen, li pa konn Tyòt menm menm. Ann antann nou monchè. E lè moun yo bezwen pou yo jwenn sèvis, yo konn kote pou yo vini. Wi. Yo konnen kote pou yo vini. Lè yo bezwen vòt, yo moute Tyòt. M ap mande tout moun ki konn zòn nan, tout moun ki moun zòn nan, tout moun k ap sipòte moun zòn nan, tout moun ki ta renmen omwen Leta fè yon ti koudèy, menm si se pa gwo, ede m pataje videyo sa, petèt l a tonbe nan yon grenn zòrèy ki ka pran pitye. Yon zòn tankou Fon Vèrèt pa gen lopital, pa prèske gen lekòl, pa gen anyen nan komin nan, sèlman ap viv chak jou, leve, gade 4 miray. Wi. On komin k ap bay chou, k ap bay pòmdetè, k ap bay zonyon, k ap bay pwadfrans, k ap bay tout. Se youn nan komin ki pli rich nan peyi a. E anplis de sa, li gen forè dèpen. Bwa pen an sèlman se kont. A ou ta pran siye bwa pen la ap fè wout la. Imajine w, men sa l ye. Leta ayisyen, sou prezidan Elie Lescot, te gen yon kontra a yon konpayi ki rele Chada pou vin eksplwate bwa pen an, pou fè devlopman nan komin nan. Chada eksplwate bwa pen an de 1942 oubyen 44 a 1976, li sèlman fini l vire do l ale. Jodi a fòk moun Fon Vèrèt omwen fè yon petisyon pou yo met tèt yo ansanm, pou yo mande Leta ayisyen pou tradui konpayi sa lajistis, pou omwen remèt komin nan sa l te pran nan komin nan. Zòn sa depi w al ladan l, m te di w sa deja, pi gwo sèvis ou rann moun lakay ou, yo p ap bezwen al depanse kòb pou fè antèman. Yo ka petèt fè yon ti vèy, men antèman yo p ap jwenn ou pou regle bagay konsa. Zòn sa rele chen pa jwenn. Men liy machin nan, wè. E m pa menm ka pase pou m al pran liy machin k ap sot Pòtoprens non. Tout liy machin m montre nou la yo, se liy machin ki ap sòti anwo. Poko janm gon dirijan k ka di leta ann gad Fon Vèrèt nan je. M pa konn depi kilè non, leta ayisyen fon. Senatè Zokiki, Don Kato. Patrice Dumont. Wi, Patrice Dumont. M pa konn depi kilè leta ayisyen fon entèvansyon nan zòn nan. Aprè 21 me 2004, lè dlo te fin pran vil Fonvèrèt, nou panse ke se te yon okazyon pou leta te vini pou l te leve figi komin nan. Anben, men, men, men sa k pase. Men eta komin nan. Yon komin anpil moun konn ap mande pou yo vin ladann, se lafwè dèpeye. Yè swa, m di m dòmi nan yon 12, 14 degre. Kounye a, m ap desann m al travay, men m rive la, m poko konn pou konbyen tan m la. Leta peyi m souple, ankò yn fwa. Se pa menm videyo m te fè a non, sa se yon lòt. Jodi a se 27 desanm 2021. Men kondisyon moun ap viv nan peyi a. Ok.